Bon m gade la Grandans, puiske la Grandans, yo di m nèg yo kanpe rèd rèd dèyè barikad yo laba, o pwen ou, pandan 2 fwa, m pa konn si m ka rele l tantativ, oubyen si se atak menm mwen ka rele l, yo ta atake lakay ou. Kisa k verite nan tou sa? Radio Bon, gen 3 faktè ki bay pwoblèm sa. Sorel Jacinthe se pitit Mowon, se la l fèt, e anpil moun konsidere zòn sa a, e plis espesyalman l sot Lanmeli. Ti nonm sa a ki soti anndan yon pwovens, fòk moun ki natif natal Jeremi, yo wè ke m sot Mowon, m rantre lan Jeremi pou m lonje lamen bay chak moun, pou m enfliyanse tout sa m kapab enfliyanse pou m wè si Lagrandans ka soti lan kote l soti a. Enben, ti nonm sa a, enben gen de moun ki ta merite disparèt li. Se pa jodi a, se pa jodi a. Kiyès ki anvi fè sa? Kiyès ki ta pèmèt li pèmèt bezwen disparèt senatè Hyacinthe? Kiyès ki dèyè bagay sa a? M pa tande w twò byen, m pa tande w twò byen. Ban m jere sa pou ou, ban m jere sa. Mwen di kilès ki te ka pèmèt li anvi disparèt senatè Hyacinthe si omwen ou gen anviwon 30 an oubyen 38 an tankou jan di l, ap sèvi le département de la Grand'Anse e antan ke député du peuple, sénateur de la République, ou pa sèvi, ou pa sèvi Grandans sèlman. Kilès ki ta dèyè on manèv kèlkonk pou detwi senatè Hyacinthe? Radio Mega. O nou ap jere pèp la tande. Senatè Hyacinthe ou la? Se Tama. E si jamè li vle pale, ou mèt ba l pale, li vle reponn, ou mèt ba l reponn. Kiyès, senatè? Le maire de Jérémie, le maire adjoint de Jérémie. Ok. Se yon moun ki sot nan Korega. Yo wè a chak moman Sorel al nan eleksyon, patizan l, swivan sa l fè, li toujou reyisi avèk patizan l, avèk kazèk, avèk azèk, avèk senatè, avèk depite, avèk majistra. Donk, anndan Grandans lan, sitou anndan Jeremi, enben, fò yo disparèt Sorel. Se sa k fè Tama, majistra, youn nan mè Jeremi an, l ale an pèsòn. Se pa la manifestasyon k al lakay mwen. L ale an pèsòn avèk yon gwoup pou yo eseye rantre lakay mwen, kraze, brize, voye wòch. Erezman pou mwen, patizan m yo, moun ki konnen ke Jeremi, sa n genyen an se pou nou l ye, pa janm gen dechoukaj nan Jeremi, enben yo pote m sekou yon premye fwa, yon dezyèm fwa. Sa a se premye faktè a avèk yon moun, yon zanmi ki rele Arthur Polycarpe, l'administrateur du département de l'éducation nationale de la Grand'Anse. Se te, se zanmi m, se yon moun ke m konnen, paske li ban m regle yon bagay pou li, fò m mete l direktè afè sosyal, m pa kapab fè l, enben jodi a, la, pandan 3 jou, de vandredi a dimanch, li mache di tout kote avèk mobil li, fò yo dechouke tout moun ki se patizan Ariel. Fò yo dechouke tout enstitisyon anndan Jeremi. Fò yo dechouke tout ONG anndan Jeremi. Fò yo piye tout tout boutik, tout magazen, fò yo piye tout depo ONG yo, enben se sa k fè ke yo vin lakay mwen, yo tante ankò vin lakay mwen, se 2 moun sa yo ke m rann responsab. Donk se 2 fwa, pandan 2 fwa yo fè tantativ la oubyen y atake kay la kanmenm? Non, yo fè tantativ la, y atake kay la, yo voye kout wòch. Men nou reziste, yo pa kapab rantre. Men dezyèm faktè a, se ke Sorel Jacinthe, l abite Bòd, rue Legagneur nimewo 17, li antre kay li fè fwontyè avèk 3 ONG, 3 depo ONG. Pafwa gen de moun kale ki panse kay mwen ki kole avèk PNUD, avèk kote depo manje pou yo bay elèv lekòl, ki kole avèk ACTED, ki kole avèk CARE. Donk y ale, yo konfonn kay mwen paske m fè fwontyè avè yo. Sa a se dezyèm faktè a. Twazyèm faktè a, Twazyèm faktè a, gen de moun, gen de moun ki panse ke Sorel Jacinthe, le fèt ke l zanmi Ariel, li siyen akò 11 septanm, si pa gen limyè, se mwen k fè yo pa gen kouran, malgre tout demach pou fè, kèlkeswa sa k genyen an, le fèt ke yo konnen ke mwen gen yon amitye, mwen gen yon relasyon avèk Ariel, donk mwen te oblije, m te kapab pote tout bagay. Men EDH konnen, EDH konnen. Tout moun ki dirijan lakay yo, yo konnen ki demach Sorel fè. Si yo te jwenn 9 mil galon lotrejou, se paske m fè demach m jwenn 27 mil galon apre anpil diskisyon avèk direktè a, li reyisi voye 9 mil, rès 18 mil lan li poko kapab voye l. E nou fè demach men dan la men avèk direktè a, avèk administrasyon Huguens, yo konnen tout kesyon sa a, men lesansyèl sè ke Sorel, depi bagay yo pa ka fèt se akoz de Sorel. Donk se 3 faktè sa yo, men malerezman. 3 faktè yo, di m gen yon administratè ki nan edikasyon nasyonal, se ki jan l rele? Arthur Polycarpe. E majistra li menm, kouman l rele li menm? Tama, Tama, dezyèm manm majistra a. Tama kisa? Li an pèsòn au su et au vu de tout le monde. E Arthur Polycarpe, tout moun te wè l avèk mobil li lan machin li, ki dechouke tout moun ki avèk Ariel. Men l gentan ap ekri m la, men ap ekri m la, Arthur Polycarpe la deja ap ekri m la. Li kapab rele, li kapab rele, li kapab pale avè w, e rele kèlkeswa moun nan, y ap di w ke moun ki fè mobilizasyon, ki voye dechouke tout ONG yo, tout magazen lan Jeremi, ki kraze tout moun ki patizan Ariel, ki kraze boutik, ki kraze de bagay, de moun ki lan, ki pran ponya, ki al kraze ti machann nan tout kote, moun ki responsab sa a l rele Arthur Polycarpe, e m pa kwè ke gon moun nan Jeremi ki kapab di w sa m di a, yo pa t tande Arthur ap di tout sa m repete a la a. E Tama la, majistra, Tama kisa, ou pa konn non l konplè? Tama li menm, Tama li menm, se yon kesyon politik. Paske Sorel gen twòp enfliyans nan Grandans, li pa ka sot Mowon pou l etabli l jan l etabli sa a, e se pa jodi a, enben nèg sa a, fò yo fini avè l. Gen lòt, gen lòt ankò. Men kòm yo pa t vin lakay mwen an pèsòn, se Arthur ki li menm ki te lan lari a, ki t ap fè mobilizasyon pou yo t al dechouke m, se Tama ki vin nan riyèl lakay mwen an, nan enpas la, yo wè l, yo wè l an vi, avec les yeux, comme on dit, les yeux vus. Donk yo wè li, donk m kite sa, m kite, m pwononse 2 moun sa yo. Tamar la kisa, ou pa konn non konplè majistra, senatè? Tamar kisa? Non konplè majistra, Tamar kisa? M pa, m pa, m pa, m pa, m pa, tout, depi w, depi w lan, m di Tama, Tam, Tama. Paske gen youn ki rele Tam, se pa li, se Tama, le deuxième maire, le maire assesseur, le maire adjoint de la, la ville et la commune de Jérémie. Ok. Men kounye a, une fwa ke w konnen kilès ki voye dechouke w, yo kraze vit lakay ou, se sa? Ki, ki kòman dega yo ye? Non, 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 m pa dakò pou di yo voye dechouke m paske yo pa dechouke m. M eksplike w lè 3 rezon. M eksplike w lè 3 rezon e m pale, m di moun. Se pa manifestasyon ki te vin lakay mwen. Se on ekip moun yo kòmandite yo voye lakay mwen pou 3 rezon sa a ke m di w la. E m panse ke w ka pale avèk moun Jeremi paske ou vin lakay mwen e samdi ou wè baryè lakay mwen rete ouvè. Lè m leve, lè madanm mwen leve jiskaske m al dòmi. M se sèl nèg, sèl politisyen. Tout sa m genyen kòm biznis, tout sa m genyen kòm enterè, Radyo Meli, e lekòl Loribèl, lòt biznis ke m genyen se anndan Jeremi an. M se sèl politisyen, madanm mwen, li abite anndan Jeremi, li fè va e vyen ant Pòtoprens e isi, menm jan avè m, ke nou menm nou lan zòn nan, nou chita lan zòn nan, n ap fè tout sa n konnen avèk tout moun, ke m se yon politisyen koni, yo wè jodi a m gen twòp enfliyans, enben gen yon seri de, de, de sektè, gen yon sektè de tou lè tan ki anfas mwen, epi fò yo dechouke m. Voici les raisons. Men, erezman, monchè, moun nan katye a, ke yo konnen, jèn gason, jèn fanm anndan katye ke m ye a, yo konnen kay mwen se kay yo, kay yo se kay pa yo, enben, tout moun kanpe pou yo pote men fòt, e m panse ke jodi a, Jeremi, m di byen wi, Jeremi an an antye, yo konnen ke moun ki voye dechouke tout ONG yo, tout depo Leta yo, tout depo ONG yo, li rele Arthur Polycarpe. E pou atak ki fèt, e. Pou la premyè fwa lan Grandans, pou la premyè fwa lan Jeremi, yo gon pou gon Arthur enstitiye dechoukaj lan Grandans. Trè byen. Donk moun k ap fè komès yo, moun ki pèdi komès yo, enben monchè n ap tann, n ap tann pou Arthur al reponn de sa l fè a, paske m pa kwè ke Arthur Polycarpe pral di ke se pa li ki te pran mobil li lan machin li ki t al mande pou yo dechouke tout ONG, tout enstitisyon leta yo, COUD, tout moun k ap fè ti komès ki prete lajan labank, ki prete lajan nan kapaj, nan tout kote pou pran ponya pou yo fè komès. E jodi a, Arthur, li depouye moun sa yo de tout byen yo, de tout enterè yo. E kòman dega yo ye pou atak ki fèt lakay ou a? Pa gen dega? Pa, yo pa, li pa konsiderab? Bon, m gen vit ki kraze, vit nan radyo a kraze, vit lakay mwen kraze, vit lekòl la kraze, paske yo pa rantre anndan kay la, men yo voye wòch. Paske popilasyon an e katye a, tout moun ki lan zòn nan, yo vrèman kanpe, yo pote men fòt, paske ni madanm mwen, ni mwen menm, nou Pòtoprens, men tout patizan, pitit nou, paske imajine w, imajine w, jodi a, Radio Mega. M pa lakay mwen, men pitit mwen yo lakay mwen. Yo lakay la. Madanm mwen pa la, men yo tout la. Yo tout la. Donk, m pa yon politisyen moun pa konnen, m pa yon politisyen k ap raze mi. M se yon moun ki anndan, mwen apye, yo pa janm wè m avèk swa yon polisye, m avèk gwo zam lan machin, ap fè sesi, ap fè sela ba, m lan lari a menm jan avè yo. Yo pa t ap janm al dechouke lakay mwen, sinon Arthur Polycarpe li pran radyo l, li pran mobil li, li pran l, l ap pale pou y al dechouke tout moun ki gen kontak ak Ariel, paske direktè, paske son CV li lan men m, son CV li lan ministè afè sosyal, men minis lan di direktè ki la a fò l kenbe l, malgre tou, enben m pa ka fè l, donk pou yo menm, se paske m pa defann yo kounye a, rann sèvis, kòm sèvis la pa rive, li bay chagren. Egzakteman sa l pa janm sa. Mande kèlkeswa moun nan Jeremi an pou yo mande yo, kilè Arthur te lan reyinyon lakay mwen? Kilè Arthur li te ansanm avè m? Men briskeman, Sorel pa ka bay djòb, depi w pa ka ban m djòb, enben monchè fò m dechouke w. Kesyon an se la l ye, se pa yon kesyon ke popilasyon gen pwoblèm a Sorel, yo gen yon pwoblèm, yo gen yon seri de bagay. Donk m abite petèt anndan yon zòn ki genyen 3 depo. Donk pafwa gen de wòch ki ale, se akoz ke yo konfonn kay mwen avèk lòt kay. Men sepandan, m ap di popilasyon an, pa kite moun pran tèt yo. Paske sa k Jeremi an, se manman w, se papa w, se yo k nan mache a. M ap ba w yon istwa. Gen youn nan moun sa yo, pye l kase. Yo bezwen mennen l Okay. Men yo pa kapab non, paske li foure 2 grenn dwèt li anndan 2 grenn je l, paske machin pa ka jwenn kote pou yo mennen l al pran swen Okay. Vwasi pwoblèm nan, se de moun ki yo pa konnen si se manman yo, si se papa yo, si se kouzen yo, ki anndan mache a, ki prete kòb pou yo wè k ap fè edikasyon yo. Donk, se y ap foure 2 grenn je yo, 2 dwèt yo nan grenn je yo. Se sa la sitiyasyon. Trè byen. Men se pou la premyè fwa, m ap di w se pou la premyè fwa anndan Jeremi, Arthur vin enstitiye yon kesyon de dechoukaj. Pa gen pwoblèm. Yo di m se Tama Fontaine, moun w ap pale a rele Tama Fontaine. Egzakteman, Tama Fontaine. Tama Fontaine. Mèsi, pa gen pwoblèm, senatè. Men kounye a, si. Mèsi, monchè. Non, nou poko fini non. Nou poko fini non. Ou fin eksplike m sa k pase lakay ou a. Mwen di tèt mwen, kounye a m pral gade l sou 2 ang. Piske ou di m gen youn, se yon pwoblèm politik, Tama Fontaine nan majistra a. Ou di m Arthur li menm se yon dyòb li mande w, w ap fè demach la pou li, li poko rive. Misye enpasyan, misye vle vin atake w. Men, toujou est-il gon eleman deklanchè. Eleman deklanchè a, si m te ka konsidere l, se moute pri gaz la. E ke se sa ki met manifestasyon nan lari, ki petèt ka fè ke nèg yo tou pran pretèks la pou vin atake w. Kòman w konprann desizyon sa a, on desizyon pou monte pri gaz? Galon gazolin nan t ap vann 250 goud, kounye a l pase a 570 goud. M panse pwoblèm sa a, mwen poze l lan prèske tout radyo e se pa jodi a. Poze l avè m, senatè. M ap poze l avè w. Se vre, sur le plan international, gaz la monte. Se vre. Premium nan Ozetazini a New York, li 3 dola 99 ou 89. Radio Lè w miltipliye l pa 120 oubyen 150, w a wè sa l ba w. Sa se la première chose. Dezyèm nan, se ke gouvèneman an, suivan enfòmasyon yo ban mwen, yo oblije sibvansyone gaz la a 9 milliards de goud. Donk jodi a, yo pa kapab, yo pa kapab menm peye anplwaye de Leta, ki yo menm pou peye tout anplwaye de Leta ki a 3 milliards point 5 de goud pou peye tout anplwaye. Sa vle di ke lajan ke w pran w sibvansyone gaz la, li ta ka peye 3 mwa tout anplwaye Leta a konfondi. Sepandan, sepandan, si w ap pran lajan sa a e m di l avèk tout ekip mwen lan diskisyon, si w ap pran lajan sa a ou pa sibvansyone gaz la, fò w di popilasyon an konbyen kòb w ap retire sou diri a, kòman w pral sibvansyone l. Konbyen kòb w ap retire sou mamit diri a, sou mamit pwa a, sou bwat lèt la, sou spageti a, sou sik la, sou lwil la, fò w di yo. Fò w di yo, lekòl fondamantal, premyè sik, dezyèm sik, twazyèm sik, kèlkeswa l lan prive oubyen l lan leta, fò timoun sa yo pa peye ankò. E fò l klè, e fò w di tou, enben moun sa yo ki p ap travay, kisa w pral fè avè yo? Fò w di yo tou, kèlkepa, kèlkeswa moun nan ap touche 80 mil goud, si l depanse, si l depanse pou gaz apeprè 10 galon gaz oubyen 5 galon gaz pa semèn, li pran prèske mwatye lan kòb ke l t ap touche a. Donk fò w konnen kòman w pral bay de bon. Fò w konnen kòman ke moun sa, paske menm si moun nan t ap touche 80 mil goud, ann ta di li rete, li rete Laboul, l ap desann mennen pitit li lekòl, m pa wè kòman ke l kapab nòmalman e jwenn lè debou. Donk lan sans sa a, wi ou p ap sibvansyone gaz, men imajine w moun k ap fè kamyonèt yo, kòman w pral, kòman w pral ede yo? Moun k ap fè transpò al Jeremi, paske jodi a, si manman m, si manman m t ap voye 5 timoun li yo Pòtoprens y al nan vakans, li t ap bezwen 5000 miltipliye pa 5. 5000 miltipliye pa 5. Plis pou l ta ba nou omwen chak timoun 15 mil pou yo kòmanse enstale yo, pou yo Senatè Moïse Jean Charles, mwen sou liy nan, ban m yon ti tan. Ou kèlkeswa sa yo ye a, m deja wè se yon gwo pwoblèm. Men m panse ke gouvènman an ap gen ase dwate pou l di moun yo an klè kòman li pral sibvansyone lekòl yo. Donk ou pou moute gaz la, men fòk gouvènman di w kisa yo pral fè lajan. Pardon? Ou pou moute gaz la, men fòk gouvènman di w kisa yo pral fè lajan. Se sa lide. Kisa l pral fè ak lajan pou malerèz yo, pou moun ki p ap travay yo, pou moun ki ap achte yon mamit diri chak mwa pou yo bay 5 timoun, kòman yo pral fè bwat yo? La a, se pa yon pawòl a demi, se yon pawòl klè pou di l konbyen kòb m ap retire sou diri a. Au commencement était la parole, sénatè Hyacinthe. Moun k ap touche 30 mil goud yo, yo p ap kapab kenbe. Kèlkeswa moun ki gen machin nan, yo p ap kapab kenbe. Senatè Hyacinthe. Sinon, sinon, m ap di yon dènyè mo avan w poze m yon lòt kesyon. Sinon, fò w di tèt ou, enben, monchè, m oblije fè bak, m ap sibvansyone gaz la pou 3 milya pwen 5, men rès la, m ap achte lòt manje avè l. Paske mwen menm, mwen fè, depi 3 jou m ap fè kalkil la, kèlkeswa moun nan, m pa wè kouman l pral kenbe lè lekòl ouvè la. Donk, m panse gouvènman an, avèk minis afè sosyal li, minis komès li, minis finans li, fò yo di an klè kisa yo pral, kisa y ap pote pou pèp sa a, kòm sibvansyon avèk gaz la ou pa sibvansyone ankò a. Le 8 desanm. Jodi a m di l, sa m di a e pa jodi a m di l. E m panse pou sa fèt, pou sa fèt, fò yo rantre lan gwo diskisyon pou yo jwenn yon konsensis nasyonal avèk tout moun pou ansanm pou n evalye pwoblèm nan e pou n konnen n ap kouman n ap rezoud solisyon, pou nou kòman n ap jwenn solisyon an. Se vre ou di m ke. Pou n ak gouvènman an sèlman, se yon bagay lajman laj pou ansanm pou n konn kouman n ap rezoud pwoblèm peyi a. Se vre ou di m ke fò yo ta di kisa yo pral fè avèk lajan. Men le 8 desanm, 8 desanm, je me rappelle, le sénateur Ricard Pierre du Sud-Est, se li menm ki t ap jistifye monte gaz la an desanm e ke l te di lajan sa yo pral fè wout, yo pral fè lopital, yo pral fè lekòl. Jiskaprezan, rien n'est fait. Ou panse m ka m ka kontinye ap mache sou pawòl? M panse ke la avant c'était la parole, jodi a ankò se la parole. Oui, mais il faut passer de la parole aux actes, sénateur. Le message, non tann mwen, le message fò w pase par la communication à travers les radios, à la radio, à travers kèlkeswa rezo sosyo pou eksplike l jiskaske. Men sepandan, lajan o nivo leta l pa vini konsa mezanmi. Lè w gen yon pwojè, pou sèlman konsevwa pwojè a li pran 1 mwa 2 mwa. Pou mete l sou papye, pou yo diskite l an konsèy dè minis, l ap pran 3 mwa. Mentnan lè lajan an vin nan men w lan, pou fè pwogram nan, l ap pran yon ti tan. E jodi a nou wè ki difikilte ki gen anndan peyi a. Gaz la la, yo pa ka distribiye l. Nou wè ki pwoblèm sur le plan sécurité. Donk pwoblèm sa yo, Romanes, se pa lan kraze brize, se tèt frèt. Wi, wi, men senatè, pa di m ke se tan an. Se lan konsansis, lan pasyans. Mwen, je sais. Non, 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 talè, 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 senatè Hyacinthe, talè. Maten, ou pa gen mayi moulen an pou bay timoun nan, li pa ka tann. Senatè Hyacinthe. Ou pa gen espageti a pou bay timoun nan, li pa ka tann. Men sepandan, Leta a, fò yo fè yon ti leve men yo, lache men yo, Ariel, men bagay yo pa fèt nenpòt jan, yo pa fèt alavaj. Senatè Hyacinthe, pa di m se tan, se lekòl yo, se pwogram yo k poko prè, se diskite an konsèy dè minis ki fè ke depi an desanm, Ricard te di nou yo pral fè lekòl, yo pral fè sesi, yo pral fè sela. Pa di m se tan ki fè ke n poko ateri. M ap di w yon bagay, lakay mwen, lakay mwen jodi a gen 8 lekòl ki deja yo pase apèl dòf ki genyen pou l fèt. Genyen lise, lise e, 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 Ay nouvèl wi. Lajan, lajan an la wi. Apèl dòf la bay wi. Men yo poko dekese kòb la pou lise, pou lise Duchiti a. Yo poko dekese kòb la malgre ke konpayi an pran l pou lise Kayimit lan. Yo poko dekese kòb la pou lise Previle a. Yo poko dekese kòb la pou lise Sen Viktò lan nan Abriko. Men lajan an la, tout moun konnen l, men pou dekese l, sa pran di tan. Paske jodi a ou pa ka dekese yon kòb, m pa pale de 4 lòt lekòl nasyonal yo sizyèm e twazyèm sik. Pou dekese l, sa pran di tan. Paske fò konpayi an li menm, li gen yon depo pou l al fè. Li gen yon depo pou l al fè, yon depo de garanti, anvan yo ba l kòb la. Èske kòb sa w pale a se nan kòb gaz monte an desanm nan li ye, li soti? Ekout, ekout, wi men men gen anpil pwojè k ap fèt la. Pafwa, gouvènman an manke kominikasyon. Li manke kominike pou l di egzakteman men sa l ap fè la, men sa l ap fè tèl kote, men sa l ap fè tèl Bon, de tout fason, si gen mwayen yo, fòk yo la. Fò yo gon plan de kominikasyon. Nèg yo gen kòb, senatè. Nèg yo, nèg yo gen, nèg, nèg yo gen kote yo bay lajan pou pale sou li. Gen de bagay ou pa bezwen fè m vin sou yo la. Gon 27 milyon goud nèg ap fè moun batay pou li la. Nèg yo gen posibilite si yo vle fè kominikasyon pou l pase, pou l pase. Men, men sa m bezwen gade avè w. Mwen di w li, e m di w li, e sa m di w la, m di l a gouvènman an, m di l Wi, wi, nou, nou san pwoblèm. Men nan kounye a m bezwen konnen. Pwoblèm de kominikasyon, le gouvernement a besoin des spécialistes en communication ki pou kominike pou yo o nivo dè pwovens, o nivo dè komin, lè pwojè yo ale, pou yo konnen, pou y al eksplike l, pou yo pibliye l, pou yo wè li. Gon pwoblèm de kominikasyon, je le dis, je le répète, e m ap kontinye di l. C'est là le problème de ce pays. Sepandan, ladministrasyon an, si n jwenn yon konsensis antre nou, antre nou, avèk entènasyonal la, m panse lajan yo ap fò yo dekese bokou pli fasil. M poko nan konsensis. Fò yo jwenn yon konsensis avèk Cour des comptes pou yo konnen kòman. Ou bezwen konsensis la, m ap vin nan konsensis la avè w wi. Senatè, ou pa bezwen prese non, mwen bezwen konsensis la. M ap vin avè w ladan l. Men nan kounye a, lekòl w ap pale dan le, dan la, dan la Grandans. M pa tande w byen, m pa tande w byen. Ban m eseye aranje m la. Èske w tande m la? M tande w la. Mèsi bokou, senatè. Lekòl w ap pale dan la Grandans, ou site m yo. Èske se kòb oubyen se nan kòb gaz la ki te moute an desanm lan lekòl sa yo ap fèt? Se sa m bezwen konnen. Mwen pa, mwen, ekoute, lajan yon leta li soti premyèman lan dola 50, li soti lan dwàn, li soti lan kontribisyon, se tout lajan sa yo ki konstitye, li soti lan gaz, se tout lajan sa yo wi ki fòme pwojè leta a e mentnan ki monte dè pwojè e dè pwogram e mentnan pou l al fèt jan pou l fèt la. Donk m pa pral di w paske mwa je ne suis pas le ministre des finances. Non men sou zanmi yo fò w ka ba yo bourad wi tande. M pa le minis, m pa le minis dè zafè sosyal, m pa le minis de ledikasyon. Donk minis edikasyon an l ap eksplike w e w al poze l kesyon an, sa m sot di w yo si se pa vrè, lè sa wa rele Sorel, wa di w mete m sou ond lan men sa w te di se pa vrè. M ap tou rele minis lan aprè sa, m ap tou rele minis lan. M ap di w sa m konnen, swivan enfòmasyon ke m konnen, men mwen m ba w zòd. Mwen di w 1, yon lise ki pral fèt, ki pral fèt lan komin Abriko Sen Viktò, lan seksyon, yon lise ki pral fèt Dichiti, lan komin senkyèm seksyon Pestèl, yon lise ki pral fèt Kayimit, lan sizyèm seksyon Pestèl, ki kounye a yon komin, yon lise ki pral fèt Previle, se yon seksyon, twazyèm seksyon, mè wi, twazyèm seksyon de Jeremi. Donk mwen ba ou yo, mwen ba ou yo, m pa ba w lòt 4 la non, paske l pa klè lan tèt mwen m ba w yo. Donk mande mande ministè la, al fè ankèt pa w pou sa m di w la pou konnen orijin lajan an, èske apèl dòf la deja fèt, kilè l ap kòmanse, pou yo di w 1, 2, 3, 4, men poukisa li poko rive, paske jodi a dekese yon lajan leta, se pa yon bagay ki fasil, paske toutotan kou dè kont li pa di w li oke avè w, kèlkeswa jan w debloke l la, enben monchè, ou pa ka pase, lè sa a, ou konnen chat, chat, chat boule nan dlo cho, li pè li, men lè l wè dlo frèt, fò l pè l kounye a. M panse si n ap pase di tèlman de koripsyon, tout moun ap pran prekosyon. Men lajan an, li la. Bagay yo, y ap fèt. Gouvènman an bezwen plis de kominikasyon. pou l pale a popilasyon an, pou l pale ak seksyon an, pou l pale avèk moun ou pral fè lekòl la pou li, si pou l ti tann, pou l tann, paske m ap di w gen de lekòl k ap fèt, gen de lekòl la a k ap fèt nan Lagrandans, gen 3 lekòl k ap fèt nan seksyon Prévile. Men ou konn sa k fè yo poko fini? Se dekesman an, li kòmanse depi sou Jovenel. Ah, men e pa kòb gaz la. Si e sou Jovenel, e pa kòb moute gaz la. Twazyèm dekesman an poko kapab fèt, paske jan pwoblèm nan ye a, fò apati de gouvènman sa k vini an, fò fim nan li bay tout fè tout dekont li, fò l ka prezante l, kounye a lè l fin prezante l, li fin prezante dekont li, kounye a pou y al fè dekesman pou li. Donk bagay yo se pa konsa yo fèt, se pa konsa yo fèt. Men gouvènman an, je le dis et je le répète, M pa gen pwoblèm, senatè. De kominikasyon nan sa l ap fè. M edifye, m edifye. Sa m te bezwen gade avèk ou, depi w di m yo te kòmanse sou Jovenel la, m konprann ke se pa sou moute gaz la. Paske Jovenel pa t la an desanm lè gaz la t ap moute. Alo, alo. Ou tande m la, senatè, ou tande m la? Wi, m tande w la. Le premye minis Ariel Henry, li di, Kòb yo pral moute gaz la la, se angrè yo pral achte avèk li pou ede moun yo plante. Bon petèt peyizan Latibonit yo va pa jwenn yon bourad. Angrè wi l di l pral achte avèk kòb sa yo. E ke m raple m. E pa sa l di sèlman. Non, non, se pa sa l di sèlman. Bon, bon, raple m sa l di. Mwen menm, j'ai entendu, j'ai entendu, de zòrèy mwen tande. Li di wi l pral achte angrè, men li di ke l pral chita. Li pral chita avèk minis li yo pou yo konnen kòman y ap sibvansyone les produits de première nécessité. Pwodui premyè nesesite yo, kisa yo ye? Se Sa ki a vann 1000 dola pestel maten m ap pale avè w la. Ou ka al nan mache k al achte pwa. Se madanm ou k al nan mache k al. M pèdi senatè a. Senatè w mèt kite m rele w. Tèt frèt pa gen kraze kò nou pa bezwen nan kouri. Ou mèt kite m jere sa. Dakò? Non, senatè m al nan mache a tou wi mèt la. M desann atè a m al pran pri yo wi senatè. Sak diri a bon gon moun ki rele m li di m pestel la sak diri a vann 1000 dola, 5000 pyas. Dakò? Senatè mèt kite m rele w. Senatè Sorel Jacinthe e ke mwen menm m kòrèk wi. M kòrèk wi. Men m te vle mande senatè a èske se lekòl sa l site m la, se de lekòl ki fèt jis. Senatè w la? Wi, m la kounye a m. Ou t ap di m se madanm mwen k al nan mache k al achte pwa, k al fè kisa ankò? Avèk ki lit sa w t ap. K al achte pwa, k al achte diri, k al achte gode diri, k al achte mamit pwa, k al achte espageti, k al achte lwil, k al achte tout bagay sa yo. Mentnan tout bagay sa yo, fò l al jwenn avèk komèsan yo pou l konnen kòman pou l fè sibvansyone a, kòman pou l sibvansyone yo. Pou mamit pwa a, mamit diri a ki 500 goud la, pou l di an klè, l ap vin 300 goud, l ap vin 250 goud. Donk fòk bagay sa yo pou yo fèt. Li pa ka fèt nenpòt jan. M tande Ariel di ke l pral jwenn avèk tout moun ki lan ki lan faktori yo pou yo wè kòman ke salè minimòm nan li pral chache wè avè yo pou yo konn konbyen yo kapab mete l pou l amelyore sò moun yo. Men yo bezwen plis kominikasyon osito ke l te fin pale. Ayayay. Senatè m pa konn m pa kwè pwoblèm nan se bò kote m non. Mete w plizoumwen yon kote senatè. Pa rete anba bagay, rete yon ti kote k plizoumwen. Dakò? M espere m ap fè apèl la yon dènyè fwa. M ap fè apèl la paske fò m Arthur, youn nan moun senatè a denonse la, men misye fou ap rele m la. Misye ap rele m la fò m pran l. Fò m pran li. E ki èske lekòl la te ouvè 3 novanm, 3 oktòb la? Fò m mande Sa pa bagay serye ou te. Senatè w la? Wi kounye a fò nou di Digicel degaje l wi men se pa fòt li, li pa gen gaz, li pa gen gaz podyab pou l mete nan sit yo, li poko kapab rive donk se pa fòt pèsonn paske se kòmsi n ap kraze, n ap brize men pafwa nou pa konnen ke se tèt nou k ap kraze. Non, nou pa konn konsekans yo. Pwoblèm sa yo pa konn konsekans la paske pwoblèm sa a se tèt frèt paske Ayiti pa gen anyen pou kraze ankò. Mentnan kounye a senatè Hyacinthe, aprè tout sa w di PM Ariel di l pral fè la yo, bon m pa konn si l kòmanse fè yo, Men gaz la poko moute, oubyen l moute l poko ka delivre, l poko ap jwenn li. Kouman n ap fè la? Pandan tan sa a gen de moun k ap prepare yo la pou yo mete yon Haut Conseil de transition, m pa konn si y ap kowabite ak Ariel, oubyen si Ariel p ap ladan l. Nan kisa w ye ou menm? Ou nan ale Ariel la oubyen ou nan kowabite ak Ariel? M ap di ke nou tout fè pati de pwoblèm nan, nou tout dwe fè pati de solisyon. Jodi a nou klè e m di l, mwen redi l ankò depi le kòmansman. Pa gen pèsonn ki ka rezoud pwoblèm sa a jan l ye a pou kont li. Ke yo te bay Montana l pou kont li, l ap gen menm pwoblèm nan demen maten. Ke yo te bay Penn li pou kont li, l ap gen menm pwoblèm nan pou kont li. E se sa k fè 11 Akò 11 septanm nan gen pwoblèm sa a avèk Ariel. Jodi a on a besoin de consensus, on a besoin de discuter ensemble pou kèlkeswa sektè a pou nou jwenn solisyon an sou la gouvènans e ansanm pou n al konnen kòman n ap rezoud les grands dossiers. Dosye edikasyon, dosye ekonomik, dosye sekirite, ensekirite, dosye gaz, dosye manje, dosye lekòl. Donk mwen m panse ke se sa k ap fèt la a, ke y ap diskite avèk tou lè sektè e ansanm pou yo soti avèk yon lòt gouvènans ki pral ranfòse la gouvènans d'Ariel, ki pral mete plis moun sa yo vle mete a, pou yo konnen ansanm, pou yo jwenn yon solisyon lajman laj, pou tout moun mete ansanm, pou pwoblèm nan, se pwoblèm pa w e solisyon an pou l solisyon pa w tou. Mwen m panse se sa y ap fè la a, e sèt solisyon se pa jodi a mwen di l. Yo kontakte w deja senatè? Moun. Sèt solisyon, non, gon diskisyon k ap fèt la a avèk tou lè sektè, ou konnen l menm jan ke m konnen l lan. E poutèt sa m mande si yo rele w. Ariel y konpri, se pa kesyon voye ale, voye ale, paske kèlkeswa lòt moun nan, si yo pa jwenn, si yo pa jwenn solisyon konsansyèl la, solisyon konsansis nasyonal la avèk tou lè sektè, kèlkeswa moun nan, l ap gen menm pwoblèm nan. On sèl dwèt jodi a pa ka bwè kalalou a. On sèl dwèt pa kapab, on sèl sektè. 11 septanm a li menm sèlman pa kapab. Montana a li menm sèlman pa kapab. PEN a li menm sèlman pa kapab. Sektè prive a li menm sèlman pa kapab. Sektè komèsan a li menm sèlman pa kapab. Sektè sosyete sivil la a li menm sèlman pa kapab. Aujourd'hui, on a besoin l'apport de tous les fils et de tous.